Mackenson Dorilas se yon pwofèt tout moun konnen, menm jan ak pwofèt Berger, modèn. E m panse ke m pa gen anyen ak pwofèt Mackenson, men sèlman deklarasyon pwofèt Mackenson di ke li pral fèmen legliz, oswa li pral, li di tout pastè se blofè, e y ap ranmase lajan. M ap poze pwofèt Mackenson kesyon. Si se la, m ap ba w repons sa a. Si ke ou di moun pastè yo se yon blofè yo ye, ou se blofè tou. Paske ou fè ofrann, ou mande lajan. E pou moun wè w, se 1000 dola. Èske w konprann sa m di w lan? E ou menm fè sòl, ou bay kòb eskòt nan legliz ou. Sa vle di ke la, pa touche pwofèt Mackenson, se lè w pa fè yon bagay, lè w touche l, tout moun ap kanpe avè w. Bon, ou te konn fè l tou menm jan avèk pwofèt yo. Sa ka rive, sa, si misye di pwofèt yo ap ranmase, e pastè, pwofèt yo ap ranmase lajan, yo pa ede vèv, yo pa ede ti malere anndan legliz yo, yo pa fè jès nan peyi a, la m konprann li la. Men si ke li menm se dirèkteman l ap di nèg yo blofè paske y ap fè ofrann, y ap ranmase lajan, Mackenson Dorilas ranmase lajan tou. Epi m ap di pwofèt Mackenson tou, li ka al nan dans, mwen menm tou yo ka envite m nan dans m ale, sa pa anyen paske ougan yo, pastè yo, kèlkeswa moun ki se yon relijyon moun yo sèvi. Sa vle di si m al nan dans lan kounye a la, si se travay m al travay pou legliz mwen mache, la se yon lòt bagay. Si se dlo m al jete, se yon lòt bagay. Men si misye ka al chita, mwen nenpòt ougan ka fè m chita, nou ka ede peyi a, depi peyi a chanje, oswa nou tout moun ka jwenn, nou rejwenn. Paske m gen dwa yon pastè, pitit mwen se yon ougan, oswa pitit mwen se manbo, sa pa gen okenn pwoblèm ant lafwa m a lafwa pitit mwen, chak moun gen lafwa pa yo. La m pa gen okenn pwoblèm, men depi se lajan l ap rantre, l ap di pastè yo ranmase twòp kòb, y ap fè 41 jou, pa bliye Mackenson te konn fè 3 estè pou l ranmase lajan tou, Mackenson te konn fè 7 tou Jeriko l pou ranmase lajan tou, sa vle di menm jan pastè yo fè l la, ou fè l tou. Ay di pwofèt Mackenson, si w rive la, m ap di w se yon blofè tou, menm jan ou te, ou trete pwofèt yo ni pastè yo. E la ou pa gen pwoblèm avèk pwofèt Mackenson ki li menm patisipe nan yon seremoni vodou? Alelouya! Ay! M pa gen okenn pwoblèm avèk pwofèt Mackenson, paske si, ayayay, gon fòs ki antre la, m pa konnen ki jan de fòs li antre. M pa gen okenn pwoblèm avèk pwofèt Mackenson ki di ke li pa, li al nan vodou. M gen dwa, bon, yo gen dwa envite m nan vodou, lwa moute m wi, lwa ka moute m wi. Kounye a ou pral gade ki sòt de lwa, paske gen plizyè lwa. Gen lwa espirityèl, gen lwa tou vodouyizan. Èske w konprann? Sa vle di kounye a, m pral fè w konprann, m gen Sentespri. Ou pral di Sentespri, sa vle di se yon fòs li ye. Fòs la se nan syèl menm jan a Jezi. Ou konprann? Sa vle di ke menm jan moun nan gen lwa, e pwofèt Bèje ka gen lwa. Epi, ou konprann? Alelouya, glwa a Jezi. Ki diferans ki gen ant yon pwofèt avèk yon ougan? Bon, ki jan diferans? Paske fòs nou an pi fò, nou pi pwisan, èske w konprann? Paske pa bliye ke fòs ki sou yo a li te nan syèl. Li te rele anj de limyè, e lè Bondye pimpe l, li rele Lisifè. Sa vle di ke m pa gen okenn pwoblèm. Yo gen fòs. Sa vle di si ougan an ap manje yon moun la, m pa, m di o non de Jezi ke w geri, ougan pa ka manje moun sa ankò. Si ougan an tou, li pral leve yon zonbi, M ranje zonbi a, zonbi a bat ougan, l ap retounen kabant li. Sa vle di se la gen yon fòs ki depase ant pwofèt avèk ougan. Men èske l pa depann de enèji w ap emèt la? Paske n ap dakò gen ougan, se de bon sèvitè yo ye, yo fè tretman, ann di, kòm ou pale de manje, ann di yon moun gen dwa gen yon pwoblèm la, swa yo atake l, menm ougan sa li pote solisyon, li sove vi moun sa. Èske se pa, se pa, pa depann de enèji w ap emèt la? E bon, m di w sa deja, sa vle di, bon m di w, gen ougan, yo vin fè byen, yo pa vin fè mal. Men gen ougan tou manbo, yo vin fè mal. Men gen ougan, yo trete moun nòmalman ki malad, yo voye moun pati, sa m konnen. Èske w konprann? Paske m ap leve nan yon peyi, se pli fò se espri vodouyizan ki la. Men gen ougan tou ki zonbifye moun, ki touye moun, ki tout bagay. Sa vle di, si ougan e se viza l ap ba moun, si ougan se geri l ap geri moun, pwofèt Bèje ap bat bravo, l ap di pa gen pwoblèm, paske chak moun gen yon fòs pou ede moun sòti nan sa l ye. M ka gen yon fòs pou m geri moun, menm jan ke lè m te wè bagay ta pral pase nan peyi a, m te pran pye m, mwen vide dlo sou pye m ki vide sou moun kòm yon pwoteksyon. Moun yo te di m pa moun bwè dlo pye epi se manti. Sa vle di ougan tou l ka pran yon bidon dlo epi l vide sou yon moun tou, epi gerizon fèt. Depi se sa, pwofèt Bèje ap konekte avèk ou, paske m renmen lè moun ap fè byen. M renmen lè moun ap ede moun. Men depi se mal w ap fè, ou kont pwofèt Bèje. Depi e mal w ap fè, mechanste w fè, pwofèt Bèje anfas ou dirèkteman. Gen moun ki wè pwofèt Mackenson kòm yon, nou kapab di, yo konpare l avèk Telor, yo wè l kòm yon revolisyonè nan sektè evanjelik la. Ou wè l menm jan tou? Telor pa t yon revolisyonè. Telor pa t yon evanjelis pou mwen tou. Paske pa bliye Telor, lè l ap preche, e kòmsi si Telor avèk yon pastè la, l al manje, yo bwè byè ansanm, lè Telor ap preche, li vin di sa. Lè w ap kanpe kont yon bagay, ou pa fè l. Depi w fè l, ou se menm bagay la tou. Si Telor ap mache avè w, l ap te mèt ap bay blag ti mennaj, Telor gon ti mennaj, pastè a gon ti mennaj, li vin di sa. W ap wè si w pran pitit, li pa t ka menm fè mwayèn, li di w te gen 2 pitit, gen youn k ap fè mwayèn 2, gen youn k ap fè mwayèn 6. Moun yo di alelouya! Alè tout sa w bay kretyen an, li di alelouya. E mwen menm, mwen menm, wè lè m lakay mwen, e pa tout sa m bay fidèl mwen pou l di alelouya. M toujou di yo, si m ba w manti, vini fout mwen yon kalòt. Fout mwen yon kalòt, fout mwen yon mechan kalòt. Di pwofèt Bergeau bay manti. Sa vle di, m moutre pèp la, yo m pa nan zonbifye yo. M bay pèp la selon la parole de Dieu, m sèvi a pèp la selon sa Dye itilize m. Men gen nèg yo menm, tout si yo fin fè, yo fin si yo sot nan bal la, yo vini, alelouya, gade, m ta nan bal a yon tèl pastè. Non, la m pa dakò ak mòd levanjil sa. Sa fè mwen menm, Telor, li preche sa ke l konn viv. Ou konprann? Yon moun w ap preche sa ke yon moun ap viv ou pa dakò, e ou di bon m pa dakò sa fèt. Menm ka de figi yo, menm pwofèt, menm jan Mackenson. Mackenson ap fè ofrann, l ap mande moun lajan, epi l ap di lòt pastè yo ap mande kòb, li menm li pa mande kòb. Mackenson ap mande moun 20 dola, tout moun te wè sa sou rezo, li fè sòl, li bay kòb eskont, ou konprann, tout sa se pou l rale lajan. Èske w konprann? Li fè 3 estè epi l ap di moun ap fè 41 jou jèn, 41 jou nwit. Bon, ou fè l tou. Èske w pa t fè l, pwofèt Mackenson? Sa vle di la ou pa ka kanpe kòm yon revolisyonè. Ou yon moun ki kanpe kont yon bagay, ou pa dwe fè l. Depi w fè l, ou se menm bagay la tou. E dènye tan.